Alò, byen antandi ke nou pa t gen chans pou nou te devlope, e nou te di nou t ap tounen sou li maten an. E se Lè Nasyonzini ki solisite donk la kolaborasyon de la Repiblik Dominikèn pou sekirize pèsonèl li donk an Ayiti. M p ap ba nou manti, sa se gen de moun ki pran enfòmasyon sa pratikman a la lejè. Men se yon gwo enfòmasyon. E se yon siyal pou Ayiti tou. Pa bliye, madam, mesye, gon plan ki sou Ayiti ke nou tout nou konnen. E nan plan sa a, Dominikani gen pou l jwe yon wòl enpòtan nan plan sa a. E jodi a m p ap ban nou manti, sòt ki bay enbesil ki pa pran. Dominiken se li nan enterè yo wi pou Ayiti. Se yon peyi ki pratikman donk ki jan l ye la, tout tan l ka pi mal pou Ayiti, li pi bon pou Dominikani. E fò nou fè trè atansyon, kisa nou menm antanke Ayisyen, nou konprann nan sa tou? Kisa nou, ki efò nou fè nan sans sa tou? Ok, pou demen maten pwobableman, pou nou pa ta rive nan mize sou titèl, e pou ta wè ke se Dominikani k ap lead. Èske sa, jan ke menm atè tout te di l yè la, èske l pa lye avèk deklarasyon premye minis ki di w ke peyi a pa egziste ni sou papye, ok, ni dan la reyalite? Nou te di se nan Maten Deba, deklarasyon sa a, l ap gen yon konsekans sou peyi a sou le plan entènasyonal. A pa li. L ap gen yon konsekans sou peyi a sou le plan entènasyonal. Jodi a, ekoute, Lèzetazini finanse Lapolis Nasyonal Dayiti. BINUH ki la a, an prensip, pèsonèl BINUH an, sou responsablite kiyès pou l ta ye an matyè de sekirite? Lapolis dominikèn fè de kowona ki si ekstra konsa. Konprann byen wi. E sa vini swit a kisa? Sa vini swit a deklarasyon minis sante Dominikani an, kote ke l mande kominote entènasyonal la pou yo pran Ayiti an chaj, paske yo menm yo pè kòm dominiken, paske otorite ayisyèn yo ap bay manti nan kesyon kowonaviris la. Ou wè sa yo, fò nou note yo paske yo pa ka pase sou silans. Paske kòm nou menm nou isi, nou se Ayisyen, Ayisyen gen yon mòd nou se manfouben. Bagay la rive jodi a epi nou just kite l pase. Epi ou konn sa pi rèd la nan peyi a, se yon nouvèl ki nan yon lòt nouvèl. Gon nouvèl jodi a ki fè bri nan laprès, epi demen maten gen lòt nouvèl, epi nou gentan bliye sa k te pase avan an. Sa pa bay timoun fè mat yo, li pase la kòm une lettre à la poste. Li prèske pase. Ebyen, li prèske pase. Li prèske pase. Ok? Nou sa di ke fò nou swiv sa k ap pase nan peyi a. E nou di ke BINUH se yon misyon politik dè Nasyonzini ki la. Donk poukisa BINUH jodi an la, ki se yon misyon politik dè Nasyonzini an Ayiti, li pa santi l an sekirite nan peyi a? Ò, youn nan misyon BINUH, sa l te ye nan ajanda l la, se pa asire sekirite. Se pa asire kesyon sekirite nan peyi a. Kesyon lajistis. Byen ke sou kesyon lajistis la, yo moutre yo echwe deja. Youn nan misyon BINUH, se sa wi. Youn nan pwen l gen nan misyon l lan. Se jere kesyon sekirite nan peyi a wi. Elimine sa nou gen la kòm gang nan peyi a wi, kòm fenomèn de gang. E ou gen enpresyon, elimine sa a mwen menm, m wè se ogmante l vle di. Paske m wè kote k pa t konn gen kesyon gang, m wè kounye a ki vin gen yo. Kòrèk. E sesi, nèg yo vann tèt yo kòmsi pi byen. Gwo lajounen nèg la ap egzibe zam ni. San pwoblèm. Kantite katouch ki li genyen ki antre tou nèf, ou wè l ap bay yo, kantite zam li genyen tou nèf, li di w zam sa a se mwen ki genyen l sèlman, epi l ap moutre w yo. Trè byen. Lontan sa pa t konn fèt. Lontan sa pa t konn fèt, ou konn tande nèg la nan zòn li, li rete nan zòn li, nan nwit li fonksyone. Kòrèk. Epi kounye a se gwo lajounen, nèg la ak gwo zam li nan mitan lari, tout moun ap gade l. Kòrèk. Nou ta di ke fò nou gade sa k ap fèt la la. Mentnan, kote dirijan yo? Kote minis zafè etranjè la? Kote li? Ou pa tande yo di anyen sou sa. Ou pa tande yo di anyen sou sa. Nasyonzini mande pou mande Dominikani vin sekirize pèsonèl li an Ayiti. Kijan Dominikani ap vin la daprè nou menm? Sa vle di nou pa vo anyen. Nou pa vo anyen. Nou pa gen anyen. Donk sa vle di ke pou Dominikani vin la pou l sekirize pèsonèl Nasyonzini, a ki kòman ap vini? E militè dominiken k ap vin la wi. E lè militè dominiken vini, yo ka vin pou tout lòt bagay tou. E ou pa ka anpeche yo vini. Ou pa ka anpeche yo. Fòk yo pran premye minis lan o serye. Konprann byen madam mesye. Nou se yon bagay grav wi k pase la madam mesye nan peyi a. Pa gen moun ki pale de sa nan peyi a. Ok Nasyonzini mande pou Dominikani donk vin bay sekirite. de ka pèsonèl li an Ayiti. Kijan Dominikani ap vin la a? Se militè l ap voye sou teritwa Ayiti a. Pa gen yon otorite ki pale sou sa nan peyi a. Donk lè Dominikani vin voye militè l an Ayiti pou sekirize pèsonèl Nasyonzini an, enben, yo ka nan tout lòt bagay nan peyi a wi. Donk, lè yo pral defile nan lari a la, ou pral di, a non, se moun Nasyonzini ap bay sekirite. Ou konn kisa y ap regle anba anba tou? Men sa w gen la kòm peyi. Ou itilize yon mo grav, Louko. Alò, e mwen m pa wè gravite a. Li grav vre, men m pa wè gravite a. Non, paske premye minis lan di ke pa gen peyi. Enben, kote? Paske premye minis lan di ke peyi a pa egziste, ni sou papye, ni dan la reyalite. E sa fè l pa parèt grav. Kisa k pi grav? Non, ou klè, wi. Èske se pozisyon, èske se sa, aksyon sa, moun sa yo vle fè Nasyonzini? Wi. Non, men, èske tou, li grav vre, sa premye minis lan di a? Si l fè yon konsta, Li bay yon minis kout pye nan mouda l, li fè sesi, li fè sela. Si l fè yon konsta, ou konprann sa m vle di w? Li gen dwa pa grav. Paske si l nan mitan yon pakèt minis, li gentan sou 4 ministè. Ou pa ka di l li grav, paske li gen dwa fè yon konsta. Mentnan, Si l te grav, li t ap sanksyone. Si premye minis lan, sa l di a te grav, li t ap sanksyone. Men si l pa sanksyone, se paske l pa grav. E li pa grav si Nasyonzini deside pou sekirite l, pou l mande gouvènman dominiken voye sòlda pou yo. Li pa grav paske li wè pa gen okenn sanksyon. Pa gen okenn sanksyon. Donk, kòm se etranje li ye, nou menm Ayisyen, nou pran tout bagay, m gade jan l pase, l pase, m pa konprann. Nou asèpte kòmsi nou met ansanm, n ap detwi tèt nou, n ap detwi peyi nou. Bon, nou menm se konsa n ap viv, bon, oke, bon, bon, oke. Mentnan, ou pa ka mande tout etranje a pou l, tout etranje yo pou yo pran l konsa, yo pa ka pran l konsa. Se pa posib. Bagay, kesyon an se yon kesyon de vi. E si premye minis lan nan senserite l kèlke pa, paske fòk ou pa pran l kankou se yon vagabon Tomon non. Se vre premye minis lan di pa gen kote ki gen vagabon pase Tomon, men Plato Santral gen nèg de byen. Men, ou pa ka pran l konsa non, kòm otorite, kòm responsab. Ou pa kapab. Ou pa ka pran l. Donk, se pou wè Jodi an, si w ka bay tèt ou sekirite, si w ka degaje w, enben degaje w. Degaje w. Enben se sa Nasyonzini ap fè la a wi. Kòrèk, kòrèk. Se sa Nasyonzini ap fè. Bon, mentnan, kòman ou menm kòm Ayisyen oubyen nèg k ap fè politik ann Ayiti, ou pral kondane Nasyonzini ki mande Dominikani pou ba l, pou ba l, ou konprann sa m vle di w, kòman ou pral kondane la? Hein? Trè byen. Eske gon rapò antre Etazini e gouvènman sa a pou demontre ke peyi an fini nèt pou yo pase nan yon lòt faz? Bon, sa e prentè do kay, m pa gen, m pa gen sa nan men m, m pa gen koze sa nan men m, m pa ka di anyen. Men senpleman, se pou konprann sa yo rele yon otorite, sa yo rele yon otorite de wo nivo responsab. Gen de bagay lè w di, li gen konsekans li. Trè byen. L'information a été confirmée par Vodbef Info. Les Nations Unies sollicitent l'aide de la République dominicaine pour son personnel en Haïti. La représentation de l'Organisation des Nations Unies en Haïti a demandé l'aide du gouvernement dominicain pour garantir la sécurité de son personnel dans son pays et sollicite une assistance sanitaire pour les traitements de ses agents nécessitant des soins au-delà de ce qui peut être fourni en Haïti. Sa di ke, bon, antouka, kòman di nou se. Menm si ou, menm si se lidè yo, se pèp ayisyen. Kòrèk. Kòman ou pral leve kanpe, alò m raple m chak fwa Dominikani konn soti yon seri de pawòl, yo soti yon seri de nòt, Ayisyen leve kanpe. Trè byen, trè byen. Men kòman ou pral leve kanpe? Wi, men. Otorite lakay ou deja di w, ou pa menm egziste. Ou pa egziste, ou pa yon peyi. Di ke, e lè l di l la, avantaj ke premye minis lan genyen, li kanpe dèyè sa l di. Trè byen. Se pèsonalite l. Li di l, li kanpe dèyè l, se nòmal. E jiska prezan pa gen anyen ki fèt. Anyen ditou. Jiska prezan. Donk ou pa ka anpeche yon peyi, m te kab di w, ki serye, ki konn sa yo rele ensekirite, pou l pran desizyon ak pwòp tèt pa l. Antouka, pou la sécurité de son personnel, se dominiken k ap vin bay sekirite sa a. E sekirite vle di kisa? Avèk militè, avèk zam. Ok? Donk ou pral gen de sòlda dominiken k ap la a sou teritwa a, k ap sekirize pèsonèl Nasyonzini an, yo ka nan tout lòt bagay tou, pratikman donk nan peyi an. Antouka, n ap gade, se yon dosye ki rete ouvè nan emisyon Maten Deba. N ap gade. Ayiti Sante, dosye kowonaviris, plusieurs institutions ont fermé leurs portes, la commune de Cité Soleil très menacée. Alors c'était prévisible. Jiskaprezan, Ayiti genyen de nouvo ka k ap konfime pratikman chak jou. Nou deja aprè a 1000, prèske 1400, antre 1300 1400 ka deja konfime donk pou Ayiti. Li prèske 1400. Avèk yon trantèn de desè. Ok? Pa bliye, semèn sa n ta dwe konnen pik la, donk pratikman nan peyi a. Nou te di nan emisyon Maten Deba, lè otorite yo fin fè anons ke n ap ka konnen pik la a la fen di mwa de me 2020, nou menm nou te ale pi lwen, nou te di ke fò nou ta atann, fò n ta ret tann jiska la fen di mwa de jiyè, ok, pou n ta, pou n konnen sa k pral pase, kijan Ayiti pral kapab jere tèt li nan kesyon kowona a, madam, mesye. Ok? A konpare a lòt peyi, tankou la Repiblik Dominikèn, Etazini Damerik, m ka di ke yon trantèn de ka, se pa ankò grav pou Ayiti. Ok? Se pa ankò grav pou Ayiti. Alò, m t ap tande yon medsen yè swa sou radyo Metropole, li klè, li di ke jodi a nou nan faz 3 a. Ok. Ok, donk gen 4 faz nan kesyon kowonaviris lan. Donk nou nan twazyèm faz la. Donk katriyèm faz la, se faz kote ke n ap fini avèk pik la, e nonb de ka yo ap diminye. Men li di tou ke lè w rive nan katriyèm faz la, gen posiblite, si w pa mentni prensip dijyèn yo, ok, ou ka toujou, ou ka vin jwenn yon lòt replik. Menm jan sa rive Etazini egalman an Chin. Men, selon medsen an, nou nan twazyèm faz la la nan moman an. E, selon otorite yo, nou ta dwe konnen pik la apati de se mwa de me, apati de la fen de se mwa de me 2020. Madam, mesye, jiska prezan, nou pa ka kòmsi fwote men nou de satisfaksyon, men a konpare a sa ki genyen donk kòm desè, ka de desè an Repiblik Dominikèn, egalman nonb, kantite de moun ki enfekte, donk jiska prezan, m ka di nou ke yon trantèn de desè jiska prezan, li pa tèlman twò, twò, twò grav si w ap konpare l donk a lòt peyi, tankou Etazini, Lafrans, Litali, Lespay, Wayòm Ini, donk Larisi, de bagay konsa. An nou espere ke, ok, p ap genyen, ok, anpil, anpil moun ki mouri, jan ke, anfèt, previzyon yo menm yo fè l la, nou menm, yo menm yo wè l la. Nou te di ke fò nou etenn jiska la fen di mwa de jiyè, e nou vin wè tou, Josué, tousuit aprè nou fin, nou te pale de sa, epi ou vin wè otorite yo tou vin mete yon bemòl, yo te jisteman di tou ke efektivman fò nou ta ret tann jiska la fen di mwa de jiyè pou nou kapab konnen kote Ayiti ye avèk kesyon pandemi an. Li trè enpòtan, madam, mesye, isi an nan Maten Deba, nou chèche pou nou anpil, nou ba nou dè resèt, e m kontan ke m wè gen anpil moun jodi a, gen anpil fanmi, enben se resèt Maten Deba yo ki pèmèt ke yo kenbe. Donk se bwè te, fè te, bwè te, fè te, bwè te. Pa janm pa ezite lave men w, pa mete w men nan bouch ou. Donk depi w santi w enkonfòtab, lave men w, lave men w otan de fwa ke w kapab, paske m panse ke li ekstrèmeman enpòtan. Epi mete yon mas nan figi w, mete yon mas, ok? Si w pa gen mas la, mete yon mouchwa, mete yon foula, ok, nan figi w. Epi distans lan tou, si w kapab evite kole a moun, rete a 1 mèt 50 de moun nan oubyen 2 mèt, le plis ou ka fè l, m panse ke se le mye l ap pi bon pou nou. Ok? Mentnan, men pandan n ap pale a la tou, sitiyasyon trè grav, madam, mesye. Paske gen de moun la ki gen kowonaviris, ki pa al fè tès. Gen de moun ki gen kowonaviris ki konnen yo gen kowonaviris. Paske yo pratikman gen tout sentòm ki lye a kowonaviris. E jiska prezan, fyèv ki la a, pa gen epidemi de fyèv nan peyi a. Donk fyèv ki la avèk sentòm yo, li klè, li pi pre kowonaviris ke l pa kowonaviris. Si fyèv la pase, pa gen pwoblèm. Men menm si w wè fyèv la pase, fòk ou kontinye pran medikaman ou di mwens medikaman natirèl, te yo, fòk kontinye pran yo. Paske jiska prezan, madam, mesye, ok, donk nou nan yon peryòd ki trè frajil pou kesyon kowona a. Donk moun ki ka ret lakay yo, rete lakay yo. Moun ki ka rete an konfinman, rete an konfinman, paske on en a encore pour 2 mois. Ok, donk nou la jiska la fen di mwa de jiyè, donk 2020. Byen antandi, m espere vrèman ke nou pa konnen anpil mò, kòmsi pa gen twòp gwo dega ki fèt nan kesyon kowona. Men m ap di nou, madam, mesye, se ke gen anpil moun ki enfekte patikilyèman nan peyi a. Ok, gen anpil moun ki enfekte nan peyi a. E faz 3 a vle di kisa? Vle di ke donk se yon pwopagasyon k ap fèt atravè kominote yo. Ok, sa vle di ke li vin otomatik. Sa vle di ke anndan kominote yo. Donk, sa vle di ke jodi a fò nou fè trè, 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 trè atansyon. Men gen yon pwoblèm ki grav. Èske n konnen ke si w gon lòt, si w fè yon lòt maladi la nan moman la, pa gen lopital ki pou resevwa w? Èske w konnen tou si w gen kowonaviris, gen de lopital ki p ap resevwa w? Wi. Non, si w gen kowona, yo pa, yo, non, twa ka lopital yo p ap resevwa w. Wi, twa ka lopital p ap resevwa w. Twa ka lopital. Peyi a lopital. Donk si w gen kowonaviris, twa ka. Donk 3 ka lopital yo, yo pa gen materyèl, yo pa gen anyen. Yo pa gen materyèl epi yo pè tou. Ou konnen. Premye bagay. Men se paske yo pa gen materyèl. Wi. Jeremi gen moun, m tande gen moun ki gen ki ap kontinye, k ap fonksyone nòmal, kòmsi k al vann te de yon komin a yon lòt, alò k al vann jenjanm de yon komin. Moun ki gen nan wi. Gen yon jounalis ki rele m maten an, gen m kwè gen 4 moun e nan Grandans, nan Jeremi m kwè patikilyèman, ki yo menm ta gen kowona, gen youn yo kwaze k ap sot nan jaden l, gen yon lòt k al vann te de yon komin a yon lòt. Ale pa te non, k al vann jenjanm. Yo byen eksplike l. Ou konprann? Mwen menm, mwen menm pou eksplike wi. Paske mwen m pa konprann sa yo di a. Yo di yo. Alò yon jounalis, yon jounalis. Oubyen yo teste yo, yo genyen. Paske se majistra li di ki bay enfòmasyon an. Ke moun sa yo ta genyen kowonaviris. Se sa k fè mwen m di ta. Ou raple w ke gon dam ki t al lopital. Wi, wi, wi. Li poko rive, li sot lopital la. Li konsilte l, li poko rive lakay li, lari a gentan konnen. Li genyen, yo pa di l lopital la non. Yo pa gen rezilta. Li poko retounen lakay li, tout vil Jeremi gentan okouran. E jiskaprezan, yo pa janm fè anyen lakay li ditou, pa janm gen anyen. Bon, ekoute, la fòde nou pran prekosyon nou. An Ayiti, yo tiye yon moun, yo fini avèk ou paske ou genyen kowona. Se sa k fè, menm lè w konnen yon moun nan gen tout sa pou l ta genyen, pou ta di se kowona, si w konnen l tou. Nou menm nou resevwa de ka, moun nou konnen k mouri menm. Nou konnen k mouri menm, ki te soti nan peyi etranje, ki antre lakay yo. Nou gen enfòmasyon. Men nou pa ka di moun nan gen kowona. Papa mouri, pitit ki te ansanm avè l la vin malad aprè. Aprè tout endis yo, ou ka di se kowona. Men koute, moun nan pa al lopital. Èske w vle di w la? Donk, sa di ke jodi a, yon moun ki gen kowona, ou pa menm bezwen al lopital paske pa gen lopital k ap resevwa w. Non! Amwen ke se sant ki espesyalize yo. A wi, èske yo pa ranpli deja? Sèlman. Alò, wi. Mibalè sèlman. Èske yo pa ranpli deja tou? Jisteman, Mibalè sèlman. Lapè pa gen anyen menm non, lapè pa gen anyen. Medsen Lajwa, doktè Lajwa te di yo pa gen anyen, yo pa resevwa anyen de ministè a. Atravè lemond, kesyon espas nan lopital pa vrèman genyen, yo plis konseye w rete lakay ou. Men, yo genyen yon kontwòl sou ou, y ap swiv ou, y ap swiv evolisyon maladi an sou ou. Sa ki di a, se ke si w gen yon lòt maladi, lopital p ap resevwa w tou. Se sa k di a. Ok? Menm an Repiblik Dominikèn, m kwè gen yon moun ki te malad, epi m di l, men poukisa w pa al lopital? Li di m, non, e se kounye a la yo p ap resevwa moun ki gen lòt maladi. Yo p ap resevwa moun. Sa vle di ke, sa vle di ke fò nou fè trè atansyon, madam, mesye. E swat Masti. Donk, evite pou nou pa malad nan moman sa. E Bon, ou p ap ka, ou p ap ka, èske ou ka evite? Si w gen pwoblèm poumon, si w gen pwoblèm poumon menm, si w gen pwoblèm poumon, menm si w te konn toujou al kay, se pa menm medsen ou te genyen an ki te konn tcheke w ale. Se kowona ou genyen. Wi, se vre. Si w gen pwoblèm poumon. Wi. Wi. Si w ta gon bwonch la. Wi, Louko, kowona ou genyen. Kowona ou genyen. Donk, sa di ke men sitiyasyon, madam, mesye. Sa se yonn. Pwoblèm, wi. Gen moun ki mouri la a, gen moun ki mouri la a sou plas, gen moun ki mouri lakay yo. E ou tande mizè sa, e demwazèl sa, jèn sa de 20 an, k al lopital Lapè, yo pa resevwa l, yo fèmen lopital la sou li. Finalman, se lapolis ki pran l, li al akouche l nan lopital donk a Taba. Epi li pa t gen anyen? Non, men li akouche, li pa t gen kowona. Ansent sèlman li t ansent? Ansent, pou l akouche, rive lopital la, yo fèmen pòt sou li, yo di yo pa ka resevwa l. Sa vle di ke fò nou fè trè atansyon. Ok, sa se youn nan aspè nan kesyon an. Sa se prèv de pase a, wi. Gon komin la nan moman n ap pale a la, mwen menm m pa konn sa k pral pase. E moun Site Solèy, yo reziye yo nan moman n ap pale a la. Ou wè fenomèn gang n ap pale a la, madam, mesye. N ap pale de Matisan. Matisan kanmenm moun pase Matisan, ou la? Se kèk maten epi nèg yo sou bennzenn yo. Se pa entèmitans. Pa entèmitans. Madam, mesye, gen de kote la moun pa ka pase ditou non. Lè w pran anba a, sou Bisantnè, apati de stasyon Gonayiv la, ou pran wout sa pou ale nan moun, machin pa pase la menm. Moun pa pase nan zòn sa menm jiskaske w rive nan pwent anba nan wout 9 la. Menm, madam, mesye, menm. Kèlkeswa machin ki pase a, zam, bal. Kèlkeswa moun ki pase a, bal. Madam, mesye, moun Site Solèy ap viv la nan yon sitiyasyon. Yè swa prè de 6 moun mouri Site Solèy. Moun Site Solèy ap viv yon sitiyasyon la, madam, mesye, m ap mande m, m ap mande m si pa gen, m pa konnen si pa gen Leta nan peyi a menm. Se pa posib. Sa pa gen. Èske n konnen ke nou moun ap pale a pèmèt la tout? Pa gon moun nan Site Solèy ki pè kowona? Moun yo plis ap veye grenn bal paske pou yo menm, pou tande wi, a Site Solèy moun yo di w ke kowona si yo genyen l, yo gen dwa pa mouri. Katouch la pa bay chans non. Ou di mwens, yo ka pran plis tan pou yo mouri. Men katouch la se a la segond yo mouri. Donk nan moman n ap pale a la, afè kowona w ap pale nan Site Solèy la, moun yo pa kyè a menm. Afè mezi, kòm nan di w, dijyèn, se kèk kote nan site a ou wè gen bokit, moun ap lave men. Men apre sa, moun yo pa nan bagay sa menm paske lavi yo pi menase pa bandi k ap goumen a bandi ke pa kowona. Sa w ap pale a, Louko? Sa pa gen yon mwa. Sa pa gen yon mwa non Site Solèy pa t nan eta sa a. E koute, sa pa gen yon mwa Site Solèy pa t nan eta sa a. Chak jou moun ap mouri nan Site Solèy. E lapolis enpwisant. Mezanmi kote lame a? Lame? Ou imajine w madam mesye ou nan peyi, moun nan pa ka manje, moun nan Site Solèy nan moman n ap pale a la a, gen sa k pa ka manje. Dayè yo pa gen kay. Sa yo rele kay la se 2 bout tòl ki bare avèk katon. Oke? Se la yo ye. Oke? Yo pa ka manje, yo nan mizè. Epi anplis yo gon kowona nan wèl yo, yo gon kowona la a kote ki menase yo. Epi kounye a y ap mouri pa bal. Mezanmi ki mizè pou yon moun gen anplis sou latè? Ou pa ka manje. E ou pa tande yon moun di anyen. Katouch, maladi. Kote premye minis peyi a? Kote Joseph Jouthe? Kote Joseph Jouthe ki se prezidan CSPN? Kòmsi pou l la nan dosye Site Solèy la, l pa janm di yon mo. Bon, li di w pa gen peyi. Nan dosye Site Solèy la, l pa janm di yon mo. E se pa kounye a pwoblèm sa la, se chak jou moun ap mouri nan Site Solèy. Bon, li di w li pa gen peyi. Kounye a moun Site Solèy yo klè sou kesyon an, afè kowona a, sa pa enterese yo afè kowona. Paske yo plis ap veye bandi paske yo ka mouri pi vit pa yon grenn bal ke pa kowona. Donk ou imajine w madam mesye, pa bliye non gen antre soti ki fèt anndan Site Solèy. Se Bondye sèlman k ap gade nou wi. Gen antre soti ki fèt paske Site Solèy moun yo soti yo antre. Imajine wi madam mesye nan dosye nan kesyon kowona a. Vrèman Ann swete ke Ayiti pap konnen pik pandemi an menm jan ke lòt peyi yo konnen l lan. Alò. Nous sommes déjà en trentaine de morts. Se deja bokou, paske chak fwa ou gen yon grenn moun ki mouri, se a konsidere. Ok? Men yon trentèn de mò, se deja bokou pou Ayiti. Men li te ka plis wi, madam, mesye. Donk, an nou priye Bondye epi asire n ke nou pran tretman natirèl yo. Men si se pa Bondye ki gade n la, madam, mesye, ou imajine w Site Solèy. Kounye a moun yo di yo pa nan fè kowona. Paske yo plis ap veye pou bal pa pran yo. Epi kounye a, y ap enfekte. Youn ap enfekte lòt. Kounye a, y ap antre soti. De komin a komin. Ou imajine w sa ki ka pase? Epi pa gon moun ki la ki di anyen. Tout moun kwase bra yo. Gang ap manje moun nan Site Solèy, ap krabinen, ap asasinen moun nan Site Solèy. Epi ou gon prezidan CSPN ki se premye minis Joseph Jouthe, li pa janm di anyen. Li pa janm di anyen. Non men tande, la menm Matisan ou Matisan moun pa alò se sou lari an moun pase. Men ant Tibwa ak Gran Ravin se chak jou kout zam ap tire. Chak jou. Moun ap mouri, moun kontinye ap mouri chak jou anba tou. Paske se, tande, gen de bagay ou pa tande yo nan radyo. Ou pa tande yo nan radyo, ou pa tande moun pale de yo. Menm jan ou wè moun ap mouri Site Solèy chak jou an, yè swa gen yon zanmi ki rele m, li te nevè. Zanmi an ap rele m pou di m Josué, m pa ka sipòte, moun Site Solèy pa ka sipòte ankò paske aktyèlman la a, pandan lapli t ap, grenn lapli t ap tonbe, yo di m se kout zam. Kout zam k ap tire. Se anpil moun k ap mouri. Donk, Matisan menm jan, Gran Ravin ti. Afè kowona n ap pale. Non, men se yon lòt bagay. Moun yo se mouri y ap mouri anba katouch. Afè kowona n ap pale pou Ayiti a la a. Se Bondye sèlman ki pou sove nou wi. Dayè nou gen 30 ka, nou pa ta dwe sèlman gen 30 ka. Byen antandi, li plis ke sa, paske gen de moun ki mouri lakay yo, gen de moun ki pa nan afè, ki pa ni teste, ki pa, kòmsi ki sèlman mouri de leur belle mort. Yo sèlman mouri lakay yo, swa fanm paran yo fè antèman, oubyen voye fè antèman an pwovens, nan bagay konsa. Men ofisyèlman se 30 ka. Men m pa ta dwe gen sa sèlman. Tèlman ke pèp ayisyen jodi a la yo nan sitiyasyon ki trè kritik. Ok? Donk fenomèn gang nan vin mete avèk kowona, Wè sa, sa ta dwe touye tout moun nan peyi a. Ann al gade, ann al gade. Pa gon moun ki responsab. Kon sa ki di a, pa gen youn ki responsab. Men se la m prale la. Se la m prale. Pa gen moun ki responsab. Pèsonn. M pral fè yon koudèy ak popilasyon an pandan n ap fè deba a. Alò, ann nou fè yon ti koudèy non la. M renmen fè yon koudèy avèk popilasyon an nan mo w sot di a la, pa gen moun ki responsab, pa gen moun ki di yon mo. Ekoute. Ban m al gade ak popilasyon an, popilasyon ap tande la a, ki rezon ki fè ke pa gon moun ki di yon mo? Alò, lè nou di pa gon moun ki di yon mo a, n ap pale de moun ki responsab. Responsab. Ou pale de premye minis, ou pale de direktè jeneral de lapolis, men direktè jeneral la pa ka di anyen, se pou l pale, se pou l, wè, li pa ka di anyen san premye minis la. Bon, an nou gade non la. E mwen m panse gon bagay ki gen gon komisyon ki bare premye minis la. Pale de DG paske sa m pral di a, gen dwa e pa li k vrè, tande wi. Son refleksyon m ap fè ansanm avèk nou. Nou gen dwa gen lòt bagay, nou gen dwa gen rezilta nan men nou tou. E, ekoute, ban m pran premye minis lan oserye, mwen menm m ap toujou pran l oserye. Dayè se premye minis pa m, m pa gen lòt chèf. Ou pa gen lòt chèf. Ayiti a se 34 ka de mò. 34 ka, wè. Bon. Wè. Mentnan, kisa k genyen? Premye minis lan te fè yon sòti, li di li gen kontak avèk tout chèf gang. Li pale avè yo. Li pale avèk tout chèf gang. Dayè! Pitit gason l. Dayè, dayè, li te di yon lòt bagay ki fò an matyè kominikasyon nan pou primati a nan biwo l la. Li di pèsonn pa ka anpeche l pale avè yo. Lè li fin di li gen kontak ansanm avèk yo, li di pèsonn pa ka anpeche l pale avèk yo. Bon. An nou gade, piske te gon komisyon avan l, e komisyon an se sa l ap jere, kesyon gang. Bon, si gon komisyon, premye minis lan di sa, men premye minis lan gen dwa di, piske li menm li gen kontak, li pale avèk tout chèf gang yo, sa k fè li pa ka rezoud pwoblèm nan? Se komisyon an k anpeche l. Li pa ka di sa. Li ka di sa. Li gen kontak, koute, li gen kontak, li pale avèk yo. Sa vle di, mesye, wè, fòk ou pran prekosyon wi. Lòske premye minis lan antre andedan gouvènman kòm premye minis, pa t gen bagay sa Site Solèy non. Non, pa t gen sa non. Sou lapè pa t gen sa non. Mesye, se wout pa m li ye. Sa vle di m ap pase Kafou Douya la, epi m antre Site Solèy, m soti wout 9. Bon, oke. Pa t gen bagay sa. Mentnan, pandansetan, li fè yon deklarasyon. Alò, nan tèt pa m, m pa raple m lè li fè deklarasyon an, si bagay la te gentan deklannche. Men sèl bagay mwen konnen, lè l premye minis, Site Solèy potko nan eta sa. Mentnan, kisa k ka anpeche l, piske li pale avèk yo? An nou gade nan Maten Deba, mesye, nou ta renmen fè yon deba sou li, paske popilasyon ap tande. Kisa k ka anpeche l, li gen kontak avèk li, li di pèsonn pa ka anpeche l pale avèk yo, men se komisyon an. Komisyon dezameman ki ka anpeche l. Mentnan, si se komisyon an, si ta rive komisyon dezameman anpeche l fè travay li, paske yo te la avan, yo gen dwa ap goumen avè l la, bay sesi sela. Enben, komisyon k pou pa la. Se klè. Se, non, se komisyon pou pa la. Bon, se yon rezònman, wi, wi. Nou tout gen dwa pa dakò, mwen menm m ap chèche konprann. Refleksyon pa w la, li kòrèk. Li kòrèk. Jisteman, se komisyon k pou pa la. E jodi a, ki volonte k genyen pou kapab pèmèt ke komisyon an li pwodiktiv? Pa genyen l. Pa gen, non, men komisyon an pa gen anyen, se yon nil jiska prezan. Se yon arete ki enstitiye komisyon an. Mentnan, kiyès ki pran arete a? Se le gouvèneman, se le prezidan de la Repiblik. Ok? Mentnan, si w fin pran arete a, ou kreye komisyon, kounye a ou pa bay komisyon mwayen. Enben se kraze pou kraze l, fò arete kraze l. Men, tande mesye, pawòl sa a, pawòl sa a se revoke l revoke tout manm, tout komisè yo. Nèt. Tande, misyon komisyon an se kisa l ye? Se pale avèk moun ki gen zam yo, pwopoze yo yon altènativ. Donk, wòl li se dezame moun ki gen zam yo. Moun ki gen zam ilegal yo. Enben, si premye minis lan di w li pale avè yo lè l vle, e pa gen moun ki ka anpeche l pale, sa vle di kisa? Cette commission n'a plus sa place. Se sa wi l di. Epi ou ta vle di sa tou, ekoute, lè pa egzanp premye minis lan di w ke li pale avè yo, e pa gen moun ki ka anpeche l pale avè yo. E jiska prezan, madam, mesye, fenomèn gang nan pa sispann nan peyi a. Moun pa sispann mouri nan peyi a. E nan menm semèn nan, wi. Suivez mon regard. E nan menm semèn nan, wi. Nan menm semèn, premye minis lan te di sa, sou Pòtay. Nou sonje pil moun ki te mouri sou Pòtay yo? Ok. Apeprè 5, wi. Antouka. Jenn fi, jenn gason ki mouri sou Pòtay Leyogàn, wi. Nan menm semèn, premye minis lan di li te pale avèk, li konn pale, li abitye pale, l ap kontinye pale avè yo. Pa gen moun ki ka anpeche l pale avè yo a, wi. Antouka, suivez mon regard. Antouka. Avan nou pase nan lòt faz, m ap salye John, John Lee Joseph Clivens k ap koute nou zòn Nèrèt. Epi n ap di mèsi avèk Madanm Gertha Kiglenn ki deside la patisipe ak manman yo nan jounen demen an. Epi Maten Deba bese tèt ba, wè tèt ba devan yon pèt, yon manman k ale, e se manman Lucien Francoeur. E kèlke semèn avan, Lucien Francoeur te, oubyen 2 mwa la, Lucien Francoeur te pèdi papa li, kounye a li pèdi manman l, misye vèv, misye pa gen papa menm, misye vin jwenn mwen. Misye pa vèv, misye òfelen. Misye òfelen. Nan objektif pou nou monte yon radyo, yon radyo kominotè, ou fon koperativ. Pa twò men, ban m di w. Atis yo ka fon. Èske sa, jan ke menm atèt la tout te di l yè la, èske l pa lye avèk deklarasyon premye minis ki di w ke peyi a pa egziste ni sou papye, ok, ni dan la reyalite? Nou te di se nan Maten Deba, deklarasyon sa a, l ap gen yon konsekans sou peyi a sou le plan entènasyonal. A pa li. L ap gen yon konsekans sou peyi a sou le plan entènasyonal. Jodi a, ekoute, Lèzetazini finanse Lapolis Nasyonal Dayiti. BINUH ki la a, an prensip, pèsonèl BINUH an, sou responsablite kiyès pou l ta ye an matyè de sekirite? Lapolis dominikèn fè de kowona ki si ekstra konsa. Konprann byen wi. E sa vini swit a kisa? Sa vini swit a deklarasyon minis sante Dominikani an, kote ke l mande kominote entènasyonal la pou yo pran Ayiti an chaj, paske yo menm yo pè kòm dominiken, paske otorite ayisyèn yo ap bay manti nan kesyon kowonaviris la. Wè sa yo, fò nou note yo paske yo pa ka pase sou silans. Paske kòm nou menm nou isi, nou se Ayisyen, Ayisyen gen yon mòd nou se manfouben. Bagay la rive jodi a epi nou just kite l pase. Epi konn sa konn sa pi rèd nan peyi a, se yon nouvèl ki nan yon lòt nouvèl. Gon nouvèl jodi a ki fè bri nan laprès, epi demen maten gen lòt nouvèl, epi nou gentan bliye sa k te pase avan an. Sa pa bay timoun fè mat yo, li pase la kòm une lettre à la poste. Li prèske pase. Eben, li prèske pase. Li prèske pase. Ok? Nou sa di ke fò nou swiv sa k ap pase nan peyi a. E nou di ke BINUH se yon misyon politik dè Nasyonzini ki la. Donk poukisa BINUH jodi an la, ki se yon misyon politik dè Nasyonzini an Ayiti, li pa santi l an sekirite nan peyi a? Ò, youn nan misyon BINUH sa l te ye nan ajanda l la, se pa asire sekirite. Asire sekirite. Se pa asire kesyon sekirite nan peyi a. Kesyon lajistis. Byen ke sou kesyon lajistis la, yo moutre yo echwe deja. Youn nan misyon BINUH se sa wi, youn nan pwen l gen nan misyon l lan. Se jere kesyon sekirite nan peyi a wi. Elimine sa nou gen la kòm gang nan peyi a wi, kòm fenomèn de gang. E ou gen enpresyon elimine sa a mwen menm m wè se ogmante l vle di. Paske m wè kote k pa t konn gen kesyon gang, m wè kounye a ki vin gen yo. Kòrèk. E sesi, nèg yo vann tèt yo kòmsi pi byen. Gwo lajounen nèg la ap egzibe zam ni. San pwoblèm. Kantite katouch ki li genyen ki antre tou nèf, ou wè l ap bay yo, kantite zam li genyen tou nèf, li di w zam sa a se mwen ki genyen l sèlman, epi l ap moutre w yo. Trè byen. Lontan sa pa t konn fèt. Lontan sa pa t konn fèt, ou konn tande nèg la nan zòn li, li rete nan zòn li, nan nwit li fonksyone. Kòrèk. Epi kounye a se gwo lajounen, nèg la ak gwo zam li nan mitan lari, tout moun ap gade l. Kòrèk. Nou ta di ke fò nou gade sa k ap fèt la la. Mentnan, kote dirijan yo? Kote minis zafè etranjè la? Kote li? Ou pa tande yo di anyen sou sa. Ou pa tande yo di anyen sou sa. Nasyonzini mande Dominikani vin sekirize pèsonèl li an Ayiti. Kijan Dominikani ap vin la daprè nou menm? Sa vle di nou pa vo anyen. Nou pa vo anyen. Nou pa gen anyen. Donk sa vle di ke pou Dominikani vin la pou l sekirize pèsonèl Nasyonzini, a ki kòman y ap vini? E militè dominiken k ap vin la wi. E lè militè dominiken vini, yo ka vin pou tout lòt bagay tou. E ou pa ka anpeche yo vini. Ou pa ka anpeche yo. Fòk yo pran premye minis lan o serye. Konprann byen madam mesye. Nou se yon bagay grav wi k pase la madam mesye nan peyi a. Pa gen moun ki pale de sa nan peyi a. Ok, Nasyonzini mande pou Dominikani, donk vin bay sekirite, donk a pèsonèl li an Ayiti. Kijan Dominikani ap vin la a? Se militè l ap voye sou teritwa Ayiti a. Pa gen yon otorite ki pale sou sa nan peyi a. Donk lè Dominikani vin voye militè l an Ayiti pou sekirize pèsonèl Nasyonzini an, enben, yo ka nan tout lòt bagay nan peyi a wi. Donk, lè yo pral defile nan lari a la, ou pral di, a non, se moun Nasyonzini ap bay sekirite. Ou konn kisa y ap regle anba anba tou? Men sa w gen la kòm peyi. Ou itilize yon mo grav, Louko. Ok. Alò, e mwen m pa wè gravite a. Li grav vre, men m pa wè gravite a. Non, paske premye minis lan di ke pa gen peyi. Enben, kote? Paske premye minis lan di ke peyi a pa egziste, ni sou papye, ni dan la reyalite. E sa fè l pa parèt grav. Kisa k pi grav? Non, ou klè, wi. Èske se pozisyon, èske se sa, aksyon sa, moun sa yo vle fè Nasyonzini? Wi. Non, men, èske tou, li grav vre, sa premye minis lan di a? Si l fè yon konsta, li bay yon minis kout pye nan mouda l, li fè sesi, li fè sela. Si l fè yon konsta, ou konprann sa m vle di w? Li gen dwa pa grav. Paske si l nan mitan yon pakèt minis, li gentan sou 4 ministè, ou pa ka di l li grav, paske li gen dwa fè yon konsta. Mentnan, si l te grav, li t ap sanksyone. Trè byen. Trè byen. Si premye minis lan, sa l di a te grav, li t ap sanksyone. Men si l pa sanksyone, se paske l pa grav. Paske l pa grav, E li pa grav si Nasyonzini deside pou sekirite l, pou l mande gouvènman dominiken voye sòlda pou yo. Li pa grav paske li wè pa gen okenn sanksyon. Pa gen okenn sanksyon. Donk, kòm se etranje li ye, nou menm Ayisyen, nou pran tout bagay, m gade jan l pase, l pase, m pa konprann. Nou asèpte kòmsi nou met ansanm, n ap detwi tèt nou, n ap detwi peyi nou. Bon, nou menm se konsa n ap viv, bon, oke, bon, bon, oke. Mentnan, ou pa ka mande tout etranje a pou l, tout etranje yo pou yo pran l konsa, yo pa ka pran l konsa. Pa posib. Bagay, kesyon an se yon kesyon de vi. E si premye minis lan nan senserite l kèlke pa, paske fòk ou pa pran l kankou se yon vagabon Tomon non. Se vre premye minis lan di pa gen kote ki gen vagabon pase Tomon, men Plato Santral gen nèg de byen. Men, ou pa ka pran l konsa non, kòm otorite, kòm responsab. Ou pa kapab. Ou pa ka pran l. Donk, se pou wè, jodi an, si ou ka bay tèt ou sekirite, si ou ka degaje w, enben degaje w. Degaje w. Enben se sa Nasyonzini ap fè la a wi. Kòrèk, kòrèk. Se sa Nasyonzini ap fè. Bon, mentnan, kòman ou menm kòm Ayisyen oubyen nèg k ap fè politik ann Ayiti, ou pral kondane Nasyonzini ki mande Dominikani pou ba l, pou ba l, pou, ou konprann sa m vle di w, kòman ou pral kondane la? Hein? Trè byen. Èske gon rapò antre Etazini e gouvènman sa a pou demontre ke peyi an fini nèt, pou yo pase nan yon lòt faz? Bon, sa e pwen entèwògasyon, m pa gen, m pa gen sa nan men m, m pa gen koze sa nan men m, m pa ka di anyen. Men senpleman, se pou konprann sa yo rele yon otorite, sa yo rele yon otorite de wo nivo responsab. Gen de bagay lè w di, li gen konsekans li. Très bien. L'information a été confirmée par Vodbef Info. Les Nations Unies sollicitent l'aide de la République dominicaine pour son personnel en Haïti. La représentation de l'Organisation des Nations Unies en Haïti a demandé l'aide du gouvernement dominicain pour garantir la sécurité de son personnel dans son pays et sollicite une assistance sanitaire pour les traitements de ses agents nécessitant des soins au-delà de ce qui peut être fourni en Haïti. Donk, di ke, bon, antouka, kòman di nou, se. Menm si ou, menm si se lidè yo, se pèp ayisyen. Kòrèk. Kòman ou pral leve kanpe? Alò, m raple m chak fwa Dominikani konn soti yon seri de pawòl, yo soti yon seri de nòt, Ayisyen leve kanpe. Trè byen, trè byen. Men kòman ou pral leve kanpe? Wi, men otorite lakay ou deja di w ou pa menm egziste. Ou pa egziste, ou pa peyi. Di ke, e lè l di l la, avantaj ke premye minis lan genyen, li kanpe dèyè sa l di. Trè byen. Se pèsonalite l. Li di l, li kanpe dèyè l, se nòmal. E jiska prezan pa gen anyen ki fèt. Anyen ditou. Jiska prezan. Donk ou pa ka anpeche yon peyi, m te kab di w, ki serye, ki konn sa yo rele ensekirite, pou l pran desizyon ak pwòp tèt pa l. Antouka, pou la sécurité de son personnel, se dominiken k ap vin bay sekirite sa. E sekirite vle di kisa? Avèk militè, avèk zam. Ok? Donk ou pral gen de sòlda dominiken k ap la sou teritwa a, k ap sekirize pèsonèl Nasyonzini an. Yo ka nan tout lòt bagay tou.